Medam e mesye, bonjou ou bonswa. Sa depan de lè ke ou pral tande Tonton Zoklo News, platfòm pa w la. Jodi a, nou p ap rete anpil. Nou gen ti mesaj sa pou nou pase ansanm avèk ou. Nou ta swete w ke ou pran tan w, pran ti chèz ba w pou chita pou kapab tande Tonton Zoklo News. Medam e mesye, nou konnen anpil nan nou ki ap viv nan peyi etranje, e kote ke nou konnen tout Sendomeng, tout Ozetazini, tout Chili, tout lòt Brezil, tout Kanada, Bahamas, tout se peyi etranje ke li ye pou nou. Men jodi a, m vin pase mesaj sa avèk nou, kote ke nan peyi Bahamas, ebyen, kote ke tout moun ki te konn ap peye yon ti bout papye, ebyen, pou yo te kapab wè kòman yo te kapab chèche lavi nan peyi a, ebyen, mezanmi, kounye a la, yo mete, yo te vin monte bout papye premyeman, li te 250 dola. Apre sa, yo te vin monte l 650. Apre sa, yo fè voup, yo monte l 1000. Apre sa, yo vin monte l 2000. Ebyen, jounen jodi an la, yo mete 400 dola sou li, fè 2400 dola. E ou jwenn gen de seri de moun, pou l gen bout papye sa, l oblije peye tèt li pou l peye, gen moun ap peye plis ke 1000 dola pou asirans pa ane, e gen lè pou moun nan peye bòs, sa vle di ke nan moman sa yo la, gen moun nan papye a vin koute l nenpòt 6000 konbyen, gen moun ki apeprè peye pi plis toujou. Ebyen, kounye a la, nou te vin konnen, e te genyen yon afè de maryaj, moun ki te marye nan peyi an, malgre nou te konnen, m te konn ap tande an premyè koumansman, e sa m ap di w la se yon bagay ki apeprè de prèske 10 an, m te konn tande kote ke yo te konn ap pale nan talk show, nan, yo te konn ap, angle te konn ap rele ke yo te konn toujou di ke moun ki gen papye sa yo ki marye a, se pou yo la pou yo travay, pou yo okipe, ebyen, benyen men yo, pou yo okipe fanmi yo. Lè yo di pou yo okipe fanmi lan, pou yo jis travay sèlman, se pou sa ke pou yo kapab okipe. Ebyen, kounye a la, yo vin montre w ke semi rezidans sa yo te konn ba ou pou 5 an ki rele spousal permit la, ebyen, kounye a, yo demoutre w vrèman, yo ba ou l, men se pou travay, pou kapab okipe moun ki se benyen men, ebyen, ki vin patenè w la, e ou pa gen anyen ke w ka fè, paske jounen jodi a m ap pale ansanm avè w la, kote ke spousal permit sa, ki se work permit, ebyen, work permit rezidans, kòman yo rele l la, ebyen, se konsa tou kounye a yo vin monte l nan 1500 dola, kote m ap pale ansanm avè w la, ebyen, yo gentan vote lwa deja, ebyen, kote ke ou menm ki genyen semi rezidans sa a, e pa kounye a la, ebyen, kounye a, ou te konn peye 500 dola pou 5 an, ebyen, kounye a, yo vin monte l 1500 dola pou 5 an. Mezanmi, m ap di nou yon ti bagay. E nan peyi Bahamas, se kote ki plis diskrimine, nou konn pale de Sendomeng, Bahamas li menm li plis diskrimine toujou. Paske kote ou wè Sendomeng li menm, nou gen anpil Ayisyen ki ale Sendomeng, lè yo rive, yo ka al lekòl, pou y al aprann yon bagay, but tankou lè w vin pran Bahamas, li pa fasil. Pou ta pale de lekòl nan Bahamas, il faut que ou te kapab genyen yon pyès ki valab nan men w, epi tou ti kòb ou gen dwa ap mete a tou, ap antre nan lekòl ou an. Ebyen, se konsa tou, medam e mesye, mesaj ke m te kapab pote pou nou, depi se Ayisyen ki vle vini nan peyi sa, mwen p ap dekouraje w pou m di w pa vini, paske si m di w pa vini, ebyen, se konsa tou, ou pral jwenn gen moun ki pral korije m mal. Men se konsa tou, konnen kòman w ap vini, kòman w ap vini nan peyi a. Paske se yon peyi ki depase imilyasyon, e kounye a la, nou kanpe sou bit imilyasyon pi rèd daprè sa ki ap pase lakay nou. Yo vin imilye nou pi rèd toujou. E pa bliye yon lè ke m t ap pale, m t ap fè yon videyo ke m te di ke, ebyen, se pa sèl Bahameyen ki imilye Ayisyen, Ayisyen imilye Ayisyen tou. Ebyen, m ap di w sa k fè m te di sa, se paske nenpòt moun ou wè ki gentan gon pyès nan men l, ou menm ki fè ank vini, l ap toujou kapab imilye w. Ou menm ki poko vini, l ap toujou kapab imilye w. Paske l deja wè li menm li pi bon pase w. E se konsa tou, plis ale tou, nou wè peyi a ap vin pi di. Kote ke nou genyen tout moun ki nan peyi a, ki valab, ki se yon nasyon peyi a, ou wè yo ap voltije ale Kanada al viv, ale Ozetazini al viv. Sa vle di ke se pa nou menm sèl ki ap pati, se yon sèl bagay ke nou menm, ke nou pati nan move kondisyon. Ebyen, medam e mesye, pa bliye se Tonton Zoklo News ki ansanm avè w la e ki ap pataje avè w. Mwen menm, mwen p ap janm di w ke pou pa rantre nan peyi a. Tout moun gen chans yo. Tout moun gen chans yo, m pa t ap janm renmen pou m ta di yon moun pa rantre nan yon peyi. Paske m pa konnen kisa moun nan ka vin devni, kisa l ka jwenn. So pito mwen menm ki te nan peyi a dètan, m gen dwa ap soufri de seri de. difikilte, sou move moman, men moun nan gen dwa vini ke, epi se pa moman pa l la, moman pa l la, se moman pa l pou l viv byen, li gen dwa viv byen. Sa sou te fè, tout moun k ap di yon moun pa rantre nan peyi sa a, ebyen, se mal, e se tankou m te kapab di w, se mal kalkile ki fè w kapab di sa, paske ou pa konnen chans moun nan. Men se konsa tou m ap di nou, on moun fòk ou gen kran pou antre nan peyi Bahamas pou vin viv dans ce moment. Paske moun ki te la, ki marye, ou kalkile w, si w marye avèk yon Bahameyen, non sèlman sa, Bahameyen an li menm, li gon limit ansanm avè w, li gon sans imilyasyon ke w ap resevwa nan men l, epi tou, e lè l fini, bagay la vrèman dejenere dans ce moment. Pou kounye a, li vin pi mal ke jan l te ye oparavan. Sa vle di ke mwen menm, m pa pral di sa pou m di yon moun pa vini nan peyi a non, e pou m di yon moun pa marye a Bahameyen non, men m ap di tout moun, ou ta parèt nan peyi, chèche yon lòt estrateji ke pou viv. Pase pwoblèm ki rive, lè ke ou marye avèk moun nan, se tankou m te kapab di w ti kòb ke ou pral fè petèt pou te kapab peye papye sa, yo vin moute l kounye a la 1500, ebyen kounye a la, ou menm ou p ap janm ka gon dola pou bay fanmi w, paske ti travay ke w pa t jwenn nan, lè pou fè ekonomi pou peye papye sa, 1500 dola pou te kyè angle sa, sa se yon lòt bagay ke l ye. Sa vle di ke, li pral, bon, ou vin jwenn menm United States kounye a la, moun yo prèske pa deside de maryaj la ankò. Paske maryaj la, li fè moun yo moute mòn, men kote ou wè United States, si pa egzanp moun nan ta fè yon maryaj, ke li ka vin devni pi byen pou li, paske sa k fè sa, li ka jwenn travay. Si moun nan ta vle diminye nan lekòl li, epi pou l fè de travay, l ap fè de travay, lè sa l ap jwenn yon ti kote, jwenn yon ti soulajman. Men peyi sa a, kote n ap pale ansanm avèk ou la, li pa gen soulajman ladan l. Si tankou pa egzanp yo fè w peye, ebyen spousal residence lan, yo fè w peye l pou 5 an, epi gen pafwa tou, yo ka pa byen ba ou l pou 5 an tou. Sa vle di ke si yo ba ou l pou 5 an, yo fè w peye 1500 dola. Epi kounye a la, ou konnen, pandan yo fè w peye 1500 dola, kounye a la, mi kote ou pral peye sa w te fè, se lè ou pral take care Bahameyen sa. Gen nan yo, konsèy m te kapab bay yon Ayisyen, m p ap janm di yon Ayisyen vini nan peyi sa a, pa marye avèk yon Bahameyen. Bon, kounye a la, li vin difisil paske fò w konnen ke pou marye avèk yon Bahameyen la, fòk ou genyen papye. Si w pa genyen papye, ou p ap ka marye ansanm avè l. Si w pa genyen papye pou l marye ansanm avè w, fò se deyò peyi a pou l ta marye ansanm avè w. Kounye a, se la ke yo pral wè ke èske moun sa te sosye de ou tout bon vre. Sa vle di ke, mezanmi, bagay la vin dejenere nan men nou tout Ayisyen. Lè w tande yo pale de foreigner nan nasyon Bahamas, yo pa pale de foreigner pou di yo di tout moun vre. Yo pale de Ayisyen. Paske se nou menm ki pi mal viv, se nou menm ki pi mal nan peyi an. E ou vin jwenn kounye a, Jamaica pa vin rete nan peyi sa ankò. Lontan, Jamaica te konn ap vini, vin rete, kounye a, Jamaica pa rete nan peyi sa ankò. Yo vin vizite, yo wè kòman l ye, epi apre sa, y al fè wout yo. E depi lontan, depi Bahamian te vin, epi, eskize mwa, depi Jamaica te vin nan peyi a, sa l te konn fè, vin travay, epi apre yon bon tan, l al chemen l, oubyen petèt li ka vin yon, li ka gen yon bon ankadreman, epi l rete nan peyi a, men l ap fè siksè. Men nou menm Ayisyen, ke nou pa tèlman anfòm vre, men nou vin rete nan peyi an, e se nou menm ki fè yo plis diskrimine nou, pase n antre nan tout ti bouch yo, nan tout ti raje yo, n al fè ti kay ke pou nou rete. Sa vle di nou pran tè moun yo, nou fè ti tanp nan yo, ti kay poul, ti kay poul, ti kay poul pou nou rete. Ebyen, se sa k fè jounen jodi an, ki fè w ka wè nou vin ap imilye pi plis nan Bahamas. Lè yo pale de Shanty Town, yo pale ti yad Ayisyen. Sou ti wòch, kote Ayisyen mete ti bout bwa, bil, gen moun nan li poko gen papye, epi li fè yon ti joupa kote pou l rete nan raje a, kote li te jwenn lòt moun yo te konn bati deja. Ebyen, lè l konsa, kounye a yo vin kontwole se konsa l ye, epi yo vin ap imilye w pi rèd toujou. Lè l fini ankò, bon, m vin kalkile nan moman sa la, nan jan ke Ayisyen te konn pati lontan vin isi, pa genyen l ankò. Men yo toujou kenbe nou an diskrimine. Yo toujou diskrimine nou. Sa vle di nan moman la, konsèy ke m te kapab pote pou on Ayisyen, m konnen gen anpil nan nou ki fin lekòl an Ayiti, nou pa gen aksè pou n al on lòt kote, nou antre nan Bahamas. Men pandan n antre nan Bahamas la, m pa janm rete kwè gon Ayisyen k ap antre nan Bahamas la pou l vin rete. Sa vle di ke w gon vizyon swa pou travèse nan peyi Tonton Sam oubyen pou travèse nan on lòt kote. Men medam e mesye, bagay la vin dejenere. E mwen menm k ap di w sa, se yon moun ki gen anpil esperyans nan Nassau Bahamas, m ka di w tout de tout Nassau Bahamas. Paske m konnen, malgre ti esperyans mwen nan Ozetazini, se tankou pase, se tankou pase ki ban m ti esperyans mwen, men se konsa tou ke m kapab toujou genyen konsèy pou nou. Alò, si nou ta vle tande, yon Ayisyen ta vle tande, sa vle di ke m ap kapab genyen konsèy pou nou. Ebyen, medam e mesye, e pa dekouraje nan tout sa ke n ap fè, paske m ta kapab di yon moun, si w rantre Bahamas antanke Ayisyen, pa wè kòmsi pou di ke se avèk yon Angle ke w pral marye, paske w al marye yon Angle, menm si w ta gen edikasyon, men se konsa tou, ou kite, ou.